Jodi a se fèt mwen, m pa ta pral fè videyo. Men tèlman moun ap ekri m, nou tout ban m enspirasyon pou m fè yon lòt videyo jodi a. Ok? Pap gen fèt, donk pa gen fèt. E, I mean, gen fèt paske m ap fete, men pa gen pwogram fèt, ok? Pa genyen, kòm m te ka di sa, ti rasanbleman oubyen rankont, eksetera, eksetera. M ka ba nou rezon an, rezon m ap viv Amerika, ap chaje dèt, tout dola kote pou al peye dèt. Men se vrèman yon bèl joune, se vrèman m kontan, okontrè m te chita paske jodi a m lakay mwen, m te chita m t ap fè yon ti lekti. Ok. Answit, m tèlman wè moun ap ekri m sou Facebook la, epi m ap reponn moun yo, m ap entèraji ansanm avèk yo. Ni konnen, anpil moun ekri m bèl ti mesaj, oubyen ki ekri sou, kòman rele timeline sou Facebook, ki ekri sou pwofil mwen sou Facebook. Sa fè m plezi, m gentan reponn anpil moun, m renmen lè moun ekri m, m reponn, m toujou fè sa. Donk, m di ke ban m fè yon ti videyo, e pou m pale de kisa? Se yon nouvèl ane, mwen gon lòt laj, se yon nimewo, nou pa bezwen konn ki nimewo li ye. Men m pa gen pwoblèm avèk laj mwen, ok? Answit, kisa m fè ankò? M mete ti wòb prefere m. Se yon ti wòb, m pa konnen. M pa konn si m te pran l nan men sè m, m pa konn si l te ban mwen l. Either or, it doesn't matter, ok? Menm si m te pran l oubyen l te ban mwen l, sa pa enpòtan. Men se yon ti wòb mwen renmen, m toujou renmen mete l lè m la, lè m nan kay, paske se kòmsi floup, li monte sou mwen, tout bagay regle. Ah! Ok, kisa m te di ankò? Yeah, lè m wè tout mesaj yo ap monte, sa vin ban m anvi, ou konprann, pou m pataje jwa m, pou m pataje kontantman m pandan jou a, menm si pa gen fèt, jan m di nou an. Epi, m annik pran yon ti fa met nan bouch mwen la, m di ban m fè yon videyo pou nou, pou m di ke ki sajès, ki sa ke mwen menm mwen akimile, akimile? Mezanmi, mo a gen polis kouche sou li wi, ke mwen menm mwen akimile. Ok! Pandan tan sa yo ke mwen menm mwen genyen sou tè a avèk non manman m ak papa m te ban mwen, ki se Naromi Siméon. E, ofèt, m te ka di ke mwen menm, ban m di 10. M pa konn si m ap rive nan 10, men ban m di 10. Mwen kiltive 10, sa m te ka rele sajès, 10 bagay ke m arive konprann. E, ok. Son sa vrèman dezagreyab nan videyo a pou m al retire l. Yeah, vrèman, è kondisyone m vrèman mache fò, li fè bwi. Wi, mwen t ap di ke pou tan sa yo mwen fè sou tè a, mwen kiltive oubyen mwen aprann, mwen fè konesans avèk 10, sa m te ka rele 10 sajès, ke gen nan yo m te ka di ke m aplike a 100%, men gen nan yo ke mwen pa aplike a 100%, men m konnen ke yo la e ke yo ede m. Donk, m ap pataje sa ansanm avèk nou, men mwen pa vrèman elabore sou yo, men plito prezante sa m te ka rele 10 enfòmasyon sa yo ke mwen ap viv avèk yo. Ki se, premyèman, mwen, kòman m te ka di sa, mwen genyen de pye m sou tè, ok, li pa t toujou konsa, paske kòman m te ka esplike sa, ou sonje lè w te piti, tout sa w bezwen, depi w kriye ou jwenn li, oubyen, m pa t konn kriye non, men m konn mare ti figi m, ou konprann, depi m mare ti figi m, gen sè m, li ban m kòb. Lè l wè figi m mare, l bay lajan, eksetera. Donk, sa te ka fè w grandi avèk yon santiman pou konnen ke tout bagay ap tounen otou de ou, kòmsi depi w gon bagay, li pral rezoud, depi w pale l a manman w, pale l a papa w, pale l a zanmi w, oubyen w pale l a frè w, sè w, pwoblèm ou pral rezoud. Non. Ramène-toi sur terre, planète Earth. Ok? Se pa konsa ke l ye. Se yonn nan sajès pou kiltive lakay ou, ke tout bagay p ap tounen otou de ou. E ke, vrèman, lè w genyen de bagay ke ou menm w ap afwonte, w ap konfwonte, fò ou menm pou kapab. e ka chèche rezoud yo, paske kriye, rele, rele anmwe, ay plenyen nan tèt moun, pa pral ede w. Ki lòt bagay m te ka di ankò ki s on lòt sajès ke mwen aprann, se ke avèk laj mwen, avèk lè m ap grandi, mwen fini pa kòmanse pa abitye ke, kòman m te ka di sa, sèk mwen, sèk zanmi m ap vin pi piti, moun ke mwen otou de yo ap vin pi piti. Donk, li p ap di, li diminye, donk, m te ka di ke sèk la, li pa gran an kantite, men li gran an kalite. Donk, m aprann kite zanmi ale. Pa egzanp, gen moun ou konn rete konsa epi w wè moun nan pa pale avè w ankò, ou pa konn pou ki rezon, eksetera. Lontan, m te ka di, pou jiskaprezan, oke, genyen madam Pye Poudre ki toujou ap aprann mwen kòman pou m kiltive sa, kòmsi de metòd li menm ke l aplike lè pa egzanp ou gen zanmi w ki w ale, li te gen yon bagay li te di lòt jou, pandan m t ap kòmante avè l sou Facebook, li di ou kite bagay la fane, oke, ou kite relasyon an ale. M still ap travay sou sa toujou, li poko pafè, men ke m aprann sa, m aprann vin abitye ke sèk mwen vin pi piti, donk se pa kantite moun, se pa kantite zanmi ki enpòtan, men se ki kalite zanmi ke yo ye. Donk m gen de trè bon zanmi, m gen zanmi ke m gen vrèman bòn relasyon avè yo, zanmi depi lè m te piti. Donk m p ap ka di nou non yo, m p ap ka di nou non tout, m kwè nou konnen youn, paske l yon ti jan plizoumwen piblik ke lòt yo. Se Daniela Bien-Aimé, Daniela Bien-Aimé, nou konnen, madanm myèl la. Se zanmi danfans mwen, donk se yonn nan moun sa yo. Apre sa, oh, m gon lòt bon ti zanmi prefere m, ti cheri doudou m, k ap vin wè m nan semèn nan la. Donk menm si nou wè m p ap fete, l ap sot Ayiti, l ap vin wè m la. Donk m ap tann dyaspora pa m, oke? Dyaspora sa lè l ap antre sot Ayiti, l toujou pot tout bagay pou mwen. Donk m pa ka tann, m pa ka tann li vini. Oke, donk m gen jan de zanmi sa yo. Sa fè m kontan epi mwen apresye sa. Donk mwen dakò ke sèk mwen vin pi piti, men plito li pi piti an kantite, men li bon an kalite. Ki lòt bagay m te ka di ke mwen kiltive ankò, se aprann pou m kontan, oke, kontan, kontan avèk tèt mwen, kontan avèk sa ke m genyen, paske lè w te piti, ou te konn panse ke, oh, m gen sa, epi sa pral vin konble m, sa pral, e lè w ap grandi, pou moun ki depase laj mwen, oubyen moun ki ap apwoche laj mwen, fò w fini pa reyalize ke menm si ou gon goal pou tèt ou, menm si ou gon objektif pou tèt ou, sa pa vle di lè w fin reyalize l lan, epi tout bagay pral kanpe la. Non, ou se imen, w ap toujou ap chèche pou gen plis, w ap toujou, menm si m te ka di w gen moun ki, kòman m te ka di sa, ki mete des objectifs tankou sou siksè, oubyen sou lè yo fini lekòl, oubyen lè yo gon metye yo pratike l, eksetera, epi w di, oh, m ap fin fè sa, m ap kontan. Non. Lè w kòmanse nan laj sa, w ap reyalize ke menm si w fin fè bagay sa yo, ou toujou gen lòt objektif ke w ap fikse e ke chak lè w fin atenn yo, se pa sa k pral fè w fè kè w kontan. Donk, kontan menm si yo la, kontan menm si yo pa la, kontan menm si w ap travay pou ou menm pou w ka akonpli yo. Katriyèm bagay, ban m reflechi toujou. Kisa m te ka di ke l ye, se anbrase sa m gen lakay mwen ki pa pafè. Ok, m pa ka idantifye youn kounye a la, petèt pa pafè ka di m pale anpil, m pa konnen. Oubyen kisa ankò? Tankou sa ki pa pafè lakay mwen, oubyen sa ke, kòm m te ka di, li pa yon pèfeksyon, m aprann anbrase li, m aprann, e m konnen an anglè yo di flaws, men m pa konnen, m pa vrèman jwenn mo kreyòl a fransè pou m di kisa l ye. Donk, m abitye ansanm avèk sa, m konnen kisa ki, ok, pwen fò, pwen fèb mwen, eksetera. Donk, eseye viv ansanm avèk li. Senkyèm bagay. Kisa m te ka di? Se yon sajès li ye, m aprann li. Ki se li. M te toujou renmen li, men m pa t vrèman li ase. Kounye a mwen li plis, epi mwen li liv, kòman m te ka di ki pèmèt mwen, ok, mwen li liv devlòpman pèsonèl plis kounye a la. e mwen aplike sa m jwenn nan liv yo nan lavi m, ou dimwens m ap eseye aplike yo tou. Ok, se sa k fè, si m te konn li yon liv pa ane, bon, menm jan tout average moun yo. Kounye a la, m ap eseye li plis, tankou si ane sa, m pa t fikse yon objektif pou tèt mwen, men m t ap byen kontan si m li 10 liv, 12 liv, oubyen 15 liv pandan ane 2019 la, e aplike sa nan liv yo, e nan lavi m. Donk, lontan m pa t konn konte e lè w tande liv yo. Donk sa enpòtan, lè m tande yo kounye a, mwen pran nòt paske m pa gen liv la nan men m an papye. Donk mwen fè sa tou, donk m ap kontwole liv sa yo pami liv mwen li. Kisa ankò? Sou ki nimewo m ye? Sou nimewo 5? E kisa m te ka di? M aprann kòm yon sajès ke mwen menm mwen anbrase lakay mwen ankò, ki se, e ke fiti pa m, se mwen menm ki responsab li, se mwen menm ki pou fè fòm nan, se mwen menm ki pou fè trase wout la, se mwen menm ki pou konnen kote m vle ye, kote m vle ale, eksetera. Donk li pa nan men yon moun, li pa nan, tankou m te ka di, wi m kwè gen moun ki kwè nan destiny, eksetera. Mwen, destine, mezanmi, poukisa m di destiny? Ki kwè nan destine. Donk, mwen panse ke sa se responsablite pa m tou pou mwen trase fiti m, pou mwen menm gen objektif mwen travay sou yo, e ke jan m ap viv de tou lè jou, li gon reflè nan tan ke mwen gen nan fiti. Pa egzanp, desizyon ke m chwazi pran jodi a, se li menm ankò ki pral reflete sou tan fiti mwen. Kisa m pa di la ankò? M di jan pou m kontan a tèt mwen, m di jan pou m... Ok! E tankou lòt jou m te poste yon lòt videyo sou chèn YouTube mwen ki te pale de fristrasyon. Donk se konnen kilè pou m kanpe avèk kilè pou m pouswiv sou yon aktivite. Li pa, sa m ap di a kounye a la, li pa nesesèman baze sou fristrasyon, men pa egzanp, an nou di konsa ke mwen menm m ap envesti m nan yon bagay. Kòmsi fò m ka genyen disèneman sa pou m wè ke sa m ap travay sou li an, èske l ap mache, e èske mwen dwe kontinye ap, oh, bege. Èske m kontinye ap bay anpil enèji sou sa m ap di an, sou sa m ap fè an tou? Èske sa li menm nan li vo lapèn? Vwala, se mo sa m t ap chèche. Ok, moun yo n ap konprann. Lè w pale anglè oubyen w pale yon lòt lang, ou pale espanyòl, nenpòt lòt lang lè w pale a, w ap pale lang peyi w, mo yo toujou ap vini nan tèt ou avèk lòt lang lan. Se sa. Donk, èske sa m ap fè a li menm nan, kòman m valorize l, èske m dwe rete ap fokis sou li? Kilè pou mwen menm pou mwen kanpe? Sa pa vle di si m ap fè yon bagay m wè l pa mache m pral dekouraje m pa kontinye fè l. Men m ap pale de bagay ke mwen menm mwen envesti m pèsonèlman ladan l, èske li bon pou mwen, èske m wè l ap mache? Pa egzanp, si m ta nan yon relasyon ansanm avèk yon moun epi m vrèman wè bagay la se yon bagay k ap pran tout enèji m, èske sa vo lapèn, èske pou m kontinye avè l? Donk, fò m konnen. Si m ap fè yon lòt bagay, fò m konnen kilè pou m kanpe, kilè pou m kontinye. Kisa m te ka di ankò? M ap reflechi, m ap reflechi. Oh, konn kisa pastan m ye? Ok, m te konnen pastan m se, m konn li, ok? Men lòt pastan m te konn genyen, pa egzanp, se jwe volebòl tou. M renmen jwe volebòl anpil. Byen ke kounye a la m pa vrèman ka jwe volebòl. E m fè lekti an. Pa egzanp, sa son lòt pasyon ke m genyen, fè videyo. Fè videyo. M pa timid devan kamera ditou, ok? M ka chita la pale sou chèn YouTube mwen an pou tout jounen an, san fatige. Donk sa se lòt pasyon ki lakay mwen, ke m renmen l, mwen anbrase li. M pa gen anpil moun pou sou chèn mwen pou kounye a, men m toujou fè videyo m, 2, 3 moun tande l. M kontan paske m renmen fè l. Answit, m gen lòt bagay m wè ki pasyon, men vrèman m ap travay sou yo. Pa egzanp, ki se jwe pyano. M te eseye 2, 3 fwa pa le pase pran klas, men m pa vrèman rete fokis sou li. Avèk kisa ankò? M konnen fè natasyon, lòt bagay konsa. Donk, m vrèman dekouvri sa m te ka di pastan. M pa di pasyan non, pastan. Donk, jan de pastan sa yo, m vrèman pran plezi nan yo. Pa egzanp, pou mwen menm mete yo sou yon echèl ki a menm nivo, si m ap li oubyen m ap fè yon videyo, oubyen m jwe volebòl, oubyen jou a mwen fè, mwen te ka di m tande yon enstrimantal pyano oubyen eksetera. Pou mwen mete yo a menm nivo paske se de bagay ke m renmen, se de bagay ke mwen menm mwen ka itilize kòm pastan. Answit, kisa m te ka di mwen, ki sajès m kiltive pandan tan sa yo ke mwen menm mwen fini pa reyalize ke yo bon si w aplike yo nan vi w? Kisa ankò? M pa vrèman sonje. Donk, m kwè sa fè nimewo 7 oubyen nimewo 8. M ap kanpe videyo a la. E kòm m te ka di sa, mwen kontan ankò, mwen kontan jodi a se fèt mwen, mwen kontan jodi a fè m yon lòt ane ke m wè, mwen gon lòt nimewo, mwen gon lòt laj ke w p ap konnen si w pa zanmi m. Mwen, mezanmi, gade menm chanje Sheldon lè m ap di sa wi, m gen manmi. M gen papi, m pa zanmi w. Ok, m zanmi tout moun, m renmen tout moun, m renmen konekte a moun, m se yon moun ki, anpil zanmi m renmen di m fòl, men m pa, e pa yon foli, se yon kè kontan. M se yon moun ki toujou, e pa toujou, toujou jwayez, paske m renmen fè ti kòlè m tou, ki pa bon, pa bon, ok? E men m se yon moun ki vrèman gen enèji, m vrèman se yon moun ki renmen bouje, m vrèman se yon moun ki renmen lè m avèk moun, m renmen tande lè moun ap pale, m renmen aprann. Pou sa m gen gran sè m, li gen zanmi l, lè l nan sèk zanmi l yo, m renmen m la tou pou m ap tande. Apre sa, m renmen lavi, m renmen tèt mwen, m renmen fanmi m, m renmen zanmi m, m renmen mari m. M renmen moun m ap fè konesans avè l, m renmen bay moun konsèy, m renmen pou m wè moun nan edike tèt li, li konn sa k ap pase nan lavi l, li konn feeling li, se sa k fè m fè chèn Facebook, chèn YouTube, ok, pa Facebook. M fè chèn YouTube mwen, mwen pataje enfòmasyon, m pataje sa m konnen, pataje nan eksperyans mwen. Se rezon sa ki fè blòg Lodyans lan la tou. Donk, lavi m rich pa rapò avèk sa ke mwen menm mwen mete ladan l. M pa leve chak jou pou m ap kriye oubyen m pa konprann feeling mwen oubyen m pa konprann tèt mwen oubyen m pa konprann jan m ap viv. Donk pou mwen menm, lefètke mwen konnen tèt mwen, sa se yon atou li ye, mwen aprann kiltive sajès sa. Donk omwen m di nou 7 oubyen 8 sajès ke mwen menm m kiltive nan lavi m. Donk si m te gen youn m pa sonje, m pa di nou, m bliye. Petèt nan yon pwochen videyo, paske sa m di yo la, mwen ka elabore yo nan yon videyo pou moun, di kòman ke mwen aplike yo, eksetera. Donk, m ka fè sa. Anfèt, mwen fini videyo a la, ok? Mwen kontan anpil, mwen kontan ke se fèt mwen, mwen kontan tout moun ki di m bòn fèt sou Facebook mwen, mwen reponn yo tou. Donk, mèsi anpil. M ap poste videyo sa m kwè sou YouTube mwen, sou Facebook mwen. Donk, si w sou Facebook mwen, ou pa t konnen si m te gon chèn YouTube, jodi a, oubyen pita, oubyen demen maten lè m poste videyo a, w ap konn sa. W ap enskri sou chèn YouTube la. Tout bagay mwen fèt an kreyòl. Donk, petèt moun ki pale anglè yo, m a mete yon caption pou yo. Mwen kontan anpil. Enskri sou chèn YouTube mwen, si w vle toujou tande m k ap pale anpil nan tèt ou, k ap bay, m bay enfòmasyon, m pale. Ou konnen. M just mwen sou chèn nan, ok? Epi, rete konekte avè m. That's it. N ap wè nan yon lòt videyo, ok? Nan yon pwochen videyo. Bye bye. Oh, dènye liy mwen m toujou di nan tout videyo m, mwen renmen tout moun anpil anpil. Mwen renmen w, si yon moun pa t di w sa jodi a, rete konekte avè m, rete konekte a yon moun ki pale kreyòl, rete konekte a yon Ayisyèn parèy ou. Al li blòg mwen. Semèn sa m pa vrèman mete nouvo design, men m genyen e store mwen ki se laudianceboutique.com, ou ka al achte mayo. M pa met mayo m yo jodi a paske m mete wòb prefere m. N ap wè nan lòt videyo. Bye bye!